Wi! Kèt! Gade modèl rèv m fè. Kèt! Sa rèv sa a vle di mesye? Kèt, m pa konprann. Kèt mesye. Piga se, piga, e pa Jidlin k ap kouri dèyè pitit mwen a yon kouto. Piga pitit mwen gen kèk pwoblèm non mesye. Fò m al wè pitit la wi. Paske jan m wè Jidlin ap kouri dèyè pitit la a kouto sa, sa, humm. Rèv mwen pap banm manti. Hey! Yap di fi a konn manje timoun piga se vre non. Oh, sa w gen kontrarye konsa? Pitit, pandan m ap fè yon ti kabicha la, dam m te di m te bay pitit la, m wè dam nan vin a yon kouto pou l ponyade pitit la, pitit. Oh oh, nan yon rèv? Wi, pandan m ap fè yon ti kabicha, pitit. M pa di w dam nan, m pa di w fò w toujou al wè pitit la, yo di dam nan konn manje timoun, fò w toujou al wè pitit la. Pitit la, m ap oblije fè sa. Fò w al wè l. Jan m wè dam nan t ap ponyade pitit la, hey. Pitit ou an danje, pitit. Se yon bagay wi m pral dèyè la, m gon zanmi m k ap tann mwen deyò a, n ap gentan pale, ok? Wi, pa gen pwoblèm. Ok chérie. Oh Jezi! Mèsi wi Senyè. Sabrina! Sabrina! Oh, sa fè? Kote w te ye la? Sa w t al fè? M al nan kay li. Tèt chaje. Ou konnen m pa vle w mache, Sabrina? Ebyen ok matant. Ou pa konnen, lè w te ban m, avandyè, lè w te ban m chan pou t bay sè Dayou a. Sa k pase? Pandan m ap retounen, m kwaze avèk dam lan te mennen m lakay li ki t ap souke mouchwa sou mwen. Ou kwaze avè l? Wi. Kisa l fè w? Kounye a la, pandan m wè l, m sezi, epi tou m tou al kache dèyè yon bwa, li pase l pa wè m. Li pase l pa wè w? Ebyen tout glwa pou Bondye pitit mwen. Aprè sa, kòman w te pase jou yo Sabrina? Tout jou yo byen pase. Ou pa fè dezòd? Non. Ou pa fè dezòd? Ou pa pwomennen kay moun? Non. Sabrina, ret nan wòl ou wi, piga w nan pwomennen, m pa vle w mache pou anyen mal pa rive w, jis nou jwenn manman w pou m fè manman w retwouve w. Tande Sabrina? Aprè sa Sabrina, ou pa janm pran nouvèl manman w? Ou pa pran nou okenn moun di w manman w te vin wè w kay dam nan? Non. Ebyen ok, dakò Sabrina. Sa gen la bèl manman. Woy, sa sa ye la? Woy, gad koulè l. Sa sanble a Gérard Laslè. Kounya ti piti a sanble la l konn son jèn nonm ye la wi papa ala ala kaka papa. Oh, bonswa Kamèl. Bonswa Rose. Kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Mwen byen, kote w pral la? Kote w moun pral pi ba la? E vre? Wi. Pitit, ou wè dam nan ou t ap di m ki pa bon moun nan? Wi. Genlè se vre wi. Sa k pase? Paske pandan m chita konsa, m ap fè yon ti kabicha, m vini sot travay. Kò m ap fè m mal, m ap fè yon ti kabicha konsa, pandan m kouche, lè m gade, m wè se dam nan k ap kouri dèyè pitit la yon kouto pou l ponyade l nan dòmi an wi. Oh, epi sa w fè nan dòmi an? Oh, anben pitit, m tou reveye, m tèlman sezi. Epi tou sè m, se bay fi a m ta pral pote Dachmi. Non, piga w poko pote l ale non. Paske se pa m nan m pral wè. Epi, m pa kwè m ap kite l. M ap tou vin ansanm avè l. Rèv sa m fè a, m pa fin kwè nan rèv la. Ebyen, sèl konsèy m te ka ba ou, ale touswit pou w al wè kòman l ye pou w tou vin ansanm avè l. M prale, m ap tou vin avè l. M p ap kite l. Ebyen, oke, dakò. Anben, n ap wè. Dakò. Pa gen pwoblèm. Pou sa non menm. Menm si w wè m ap pale avè l, e pa kè m non. Men pou kisa menm? Se kòmsi m pa ka wè mwen menm ki pral fè l malonèt, men se pa yon moun m vrèman apresye, li sou moun. Bon, w pa renmen l epi tou kite l nan pale avè w. M pa wè mwen k pral fè l malonèt. Se pa yon moun m renmen. Prefere w met moun nan alèz, di l ou pa renmen l, pa kite l ap pèdi tan. Ebyen, depi sou jan l ap pale avè m, li wè m apresye l, li t ap gentan wè m pa renmen l. Li pa konprann anyen li menm. Men w pa mete l alèz? Se pa mwen k pou mete l alèz, depi sou jan moun nan wè m ap gade l, but li ka pran limit li, but e pa mwen k pou fè l pral di l m pa renmen l. Dabò, depi sou jan m ap pale avè l, li gentan wè m pa renmen l. Oh, kot limena sa yo prale? Kòman nou ye? Nou anfòm. Gad jan medam yo bèl. Ou menm tou ou bèl. Se pa vre? M pran nouvèl nou sèlman, m tande se nou cho dèyè ti gason. Ki nouvèl li ye la? Oh, nou cho dèyè ti gason, m tande fò nou pran men nou wi. Oh, e ou menm sa k pou di yo e pa peze yo sot peze yo pi devan la. Gade medam yo ap fè wi, n ap pale papa. Ok. N ap wè. Sa w gen la Sabrina w gad dèyè konsa? M wè yon moun la tankou se manman m wi, epi tou l mache menm jan a manman m. Kòman yon moun ki sanble a manman w? Ou kwè se vre Sabrina? Wi, n ap fè bak. E vre ou vle pou n tounen pou n al wè? E si e pa li menm? M wè l mache menm jan avè l wi. Ebyen ann retounen pou n al wè. Ou pa wè men se manman m wi. Wouch, gad pitit mwen an. Pitit mwen, kote w pral la? Legliz m prale avèk matant mwen. Bonswa madam. Bonswa madam, kòman w ye? Anfòm wi. Ou anfòm? Wi. Se ou ki manman Sabrina? Wi, mwen menm ki manman l wi. Vrèman? Wi, m wè l la, m trè sezi, m wè l avèk ansanm avèk ou, paske se avèk yon dam m te bay li rete, m wè l ansanm avè w. Avèk yon dam? Wi. Men èske w rekonèt dam sa fen? Non, dam nan kòmsi se yon moun mwen te alèz avè l trè lontan. Li te wè ti pitit la, li renmen l, li te mande m li pou m te ba li l. Epi tou m te vin wè mwayen m pa pèmèt mwen, m pa t ka mete l lekòl, m te oblije ba li l. Ou te bay dam nan l? Wi. Men madam, ou konnen pitit ou an se vann ou te vann li avè dam nan? Ou pa sezi? Wi. Se vann ou te vann ti pitit ou a. Mwen dòmi plizyè fwa, Sentespri Bondye voye m nan zòn kote kay dam sa ye a. M fè plizyè fra. Epi, lè Sentespri Bondye voye m, mwen jwenn yon mesye, m ap pale avè mesye a. Menm mesye ankò, li esplike m, li di m, nou gen Jezi anndan nou konsa, epi gen yon dam la k ap plede manje moun, manje timoun, nou pa janm ka chase dam nan nan zòn nan. Epi, yon dezyèm fwa, Sentespri Bondye voye m, lè m ale, mwen jwenn dam lan ansanm avèk ti pitit sa. Lè m al sove ti pitit sa, m jwenn dam nan gentan pral manje ti pitit lan. Mezanmi! M fè plizyè kout telefòn, li ban m nimewo rele paran l, m pa janm jwenn paran l, chèche nan zòn nan, m pa janm jwenn paran l. Ou konnen se vann ou te vann ti pitit la? Mèsi madam. Mèsi madam. Jezi sove pitit mwen, ou sove pitit mwen. Ban m poze yon kesyon tou madam. Ou aksepte Jezi deja? Non. Sa k fè w pa aksepte Jezi? M pa ko aksepte Jezi. Men madam ou konnen jodi an li bon pou w pran Jezi? Ou konn pou ki rezon? Ou wè pitit sa? Ou pa t ap jwenn menm zo pitit sa ankò. Ni ou pa t ap konn kot pitit sa te ye. Se Jezi menm ki voye m pou m al sove pitit lan. Pitit lan, ou pa jan l ye? Li aksepte Jezi deja. Ou pa jan alèz, li aksepte Jezi deja. Men ou menm m ta vle, m ta swete ou fè lapè ak Kris. Wi, m ap aksepte m fè lapè ak Kris paske yon sèl ti pitit la m genyen. Depi w wè Bondye sove pitit mwen an, m ap aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl. Ou vle aksepte l jodi a? Wi, m ap aksepte l. Ebyen, Ou kab mete ajenou m priye pou ou. San Jezi mwen pa kapab viv, mwen pa ka fè yon sèl pa, se li menm. Sèl mwen ta vle swiv, m ap swiv li jouk sa kaba, anyen mwen pa. Se sou fyèl mwen pou nou ta mache pou nou vin pran ti pitit sa. An nou retire vyann nan nan menm. M sezi. Oh, mezanmi, gade, gade l disparèt. Oh. Ann ale, ann ale. Swiv mwen, swiv mwen. Ah, mesye, Jidlin kite tout moun sa yo. Mesye, gad kòman m ta pèdi pitit mwen an.